pral montre w sa m peze cheri. Bon pou wap mache nan lari menn hein pou wap mache nan lari konsa wap mache tèt atè gad kot moto a manke tiye w la menn sak pase w la fè w pa ka gad kote wap rete la men ou ta kanpe sou kote pou ranje bagay pantalon an menn hein ou konnen nèg yo lè yap kondi moto yo pa menm tèt yo yo pa epanye alevwa pou moun ki nan lari gad kote w manke tiye tèt ou la menn. M pa wè si moto a gentan rive sou mwen la non menn. Ah ti jèn fò pridan menn fò pridan paske ou konnen nèg Leyogàn lè yap kondi moto menn yo pa nan rans. Wi ou gen rezon. Hein? M pa wè si m se sou mwen dwat li tap vini konsa non menn. Gad kote m manke mouri la. Monchè, ah monchè e fò w pwoteje tèt ou papa. Wi ou gen rezon, ou gen rezon wi. Fò w pwoteje tèt ou. Ah ah yon bagay map ranje la wi. Ou ta kanpe sou kote pou ranje l, konprann? Ou ta kanpe sou kote pou ranje l. Monchè pridan wi nan lari a papa. Ah e pa gen pwoblèm non bòs la m pa rete non. Ah men ok frè m. Mèsi wi mèsi. Dakò. Kèt mesye! Gad kot ti jèn nan manke fè moto tiye l la nan lari a mesye. Ebyen an patan tou, misye monchè fè chè de poul leve sou mwen wi. Kòmsi se yon timoun mwen rekonèt depi lè l te tou piti. Kèt men! M pa ta rete kwè konsa pou m nèk pou yon timoun epi kounya la konsa konsa la menm pou monchè oo. Ok, m ap ret tann misye retounen epi pou m kapab gen de enfòmasyon pou m mande misye. Paske misye fè m santi ke se yon timoun mwen rekonèt. Marenn! Yo, oh, tout rès. Sa w gen, sa w gen, sa w gen, sa w gen, di m sa w gen frè m. Oh, oh, sa k pran la tout rès. Kòman sa k pran la? Kot marenn mwen? Marenn ou pa la zanmi. Ey. Wap manje, ou pa wè, wap manje nòmal pou wap banm bèk. Sa sa regade w. Sa sa regade w. Ou konn lè m manje, ou konn lè m bwè. Pa fre bouch nan bagay konsa tande zanmi. Zanmi marenn ou vini, e pa lakay mwen ou vini zanmi, al lakay ou frè m. Kòman al lakay mwen, lakay ou m ye la? Kòman e pa lakay mwen ye la? E manje ou gen ki fè w pran m an grap la? Manje m ye papa, banm. Yo zanmi, zanmi, poze w tande frè m, poze w tande frè m, poze w tande, poze w tande, e bon kou marenn ou te vini, marenn ou pa la. Sa w genyen? Sa w genyen? Zanmi. Ou pa wè m pap fè bagay menn. E lè w pa gen manje w zanmi moun. Lè w gen manje w pa gen zanmi. Sa w ap di m la m pa manje. Zanmi kanpe la tande papa, kanpe la tande. E bon marenn ou vini marenn ou pa la. Sa w genyen zanmi? Yo sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Gade. Ti kochon. Se pa mwen pou ki wè w manje, ou pap janm manje non vou. M ap fè w kite. M ap fè w kite. W ap manje w ap sere anba pye w kou rèd. Al figi misye. Ah, ale di la. Manman e marenn mwen, e frè nou ye. Si w ap manje yon bagay, ou ta sipoze ban m ladann. Non, w ap fè kou rèd. Ki bò el make nan figi m? Sa w ap vin di m an kè sansib la? M p ap kite menm. Gad figi misye, gwo dinozò, gade. Yo, e mwen k pou di w sa k sot manke rive m biwo a la menm. Moto manke touye m nan wout la zanmi. Non, moto pa manke touye w. Anben, oh oh! Kòman? Bon m di w menn, on ti lepè anba ki bò chemen an gentan rale mwen menn. M di w m manke mouri. M pa Ou pa t mouri tenten. M ta byen fè 10 pousan sou tèt ou. Ou pa itil moun anyen. M pa itil moun anyen. Oh oh. Sou avè m. Zanmi ban mwen tande papa. Ban mwen tande zanmi. So, so, ok tande frè m. Ok zanmi e bon kou marenn ou te vini marenn ou pa la frè m. Met pye w deyò. Mèsi anpil. Ou pa ban m nan bwè a? Nan ki bwè sa? E wè w te wè l. E wè w te wè l. E pa anyen non wè w te wè l. Ay pa gen pwoblèm non m ale. M gentan manje, m ap bwè dlo pi devan, ponp lan pa kraze. Oh figi moun nan. Sa ki pi rèd la, nèg la vin lakay ou, ou pa konn kot nèg la tou santi fò. Jamè achte bagay pou l met sou li. Hein? Epi tou yo dèyè vin e nan manje, e manje kay moun sèlman pou ki fè yo gra. Manje kay moun sèlman. Hein? Kot sa m achte a la? Kot sa m achte a la? Pou nèg hein? Mwen kamera pou tout rès nou se 2 kabon sou mwen. Kwè tout nap manje map fèl kite. Se yon bòz entèlijan li kabon sou moun ba. Ok konn jòj kwè tout nap manje. Yon ti jèn. Ou vin pale w menn. Bon, e pa depi tann syèk menn ou desann la epi ou di m ou kot on moun ou pral epi ba la wap retann ou pa janm wè w retounen menn. Non, se kay marenn mwen m te rive pi ba la wi. Ah, marenn ou pi ba l rete? Wi. Ou wè monchè, sa k pase menm, ou anfòm? Ah, m la wi, ah, ou konnen. Bon. M sot sezi bòs la, m pa ka di m anfòm. Ah, men se sa k fè m mande w si w anfòm nan wi. Paske ou konnen fò tèt la ta nòmal. Non, m la. Bon, sa k pase, an patan, ou kòmsi ou se yon timoun mwen rekonèt depi tou piti wi. E ou, wi. Ou ka di m nan ki zòn ou sòti? La, m, e pi devan la m fèt wi. Geren la. Geren? Wi. Oh, m t abite Geren. Geren? Wi. Enben e Geren m fèt wi. Oh, ou rekonèt yon mesye lòt bò a ki rele Sonn? Wi, bon, e bò, e bò kay Sonn. Sonn Ebenezer. Wi, e nan lakou kay Sonn. Oh, oh. Ou rekonèt mesye, m bliye non misye wi, ki gen biznis li, boutik li ki gen make Anacaona. Yes, mesye Joe. Ah wi, mesye Joe. Ah, e bò lakay la, bon biznis li anpil. Ah, ou wè m rekonèt tout nèg yo lòt bò a, monchè. Wi. Bon, gon gwo gwo mesye ki rele Eddy. Ah, lòt bò a. Gwo Eddy. Ah, e bò lakay la. Ah, monchè. Men kòman papa w rele menm? Ah, m pa gen papa. Kòman sa, kòman w pa gen papa? Ah bon, depi m fèt, se a manman m mwen leve, e l toujou di m pa gen papa. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòman manman w rele menm? Manman m, manman m rele Spesyal. E bò sezi, bò sa, ou rekonèt li? Non, pa tèlman non, men m sonje lontan m te konn, m te gon vwazin toupre a ki te rele Stesia, men m pa kwè e li menm w ap di m nan. Ah, on dam wouj, wi. On dam wouj ki yon ti jan sexy. Ki ta fè yon bagay. Sa w gen la bò sa? Ou rekonèt manman m, ou p ap di m? Bon, gen de kèk bagay, si e pou rekonèt, m ka rekonèt manman w, men gen de kèk bagay se aprè w ap konnen yo. E vre wi. M p ap kouri prese di w yo konsa, fòk mwen al chache jwenn avèk manman w dabò. Mwen sa wi, mwen, paske jan m di w non manman m mwen e sezi an, mwen bon bagay. Ou jan m wè w fè a, ou sanble yon moun ki konn manman m trè byen. Men, ou ka di m avèk ki moun m ap pale a? Monchè, mwen rele Ton Sadwa. Ton Sadwa. Wi. Mwen rele Ton Sadwa. Chè se jan w wè m di w lan, e m p ap kenbe w twòp non paske m te bezwen konnen. Kounye a gen de kèk bagay m pral chache konnen, epi annapre, m ap chita ansanm avè w pou nou pale. M p ap kenbe w twòp non, ou mèt ale, epi kounye a la m ap chache jwenn ak manman w, tande. Pa gen pwoblèm gason m. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi ankò wi. Non pa gen pwoblèm gason m. Ok. Ok. Dat sa, sa Jenny ap fè m la? Pou dat m ap tann manzè menm li poko janm ka vini. Konsa moun gen mennaj? M eseye ri m wè. Oh, sa w fè m la piti? Se pa fòt mwen non baz, se pa fòt mwen. Sa w fè m la? Son tenis m achte byen chè ou pile la. Sa m wè nan pye w la la, se pa achte w achte l non men. Se pa achte m ak gad yon piti frekan mesye. Bon, yo. Lage m non men, lage m non men. Yo, lage m non men. Yo. Bon m di w se pa fòt mwen men. Se pa fòt ou, ou di se pa achte m achte l. Wè la m achte l 1000 dola. Men w pile pa m nan, men w pile pa m. M pile l, e pa m non bagay la. E 1000 dola m achte pa m nan. 1000 dola yon bagay li ye? E pa w di m si 1000 dola se yon bagay li ye men. E, ban m wè. E ou pa gen kòb sou ou menn? M pa gen anyen sou mwen nan sa e. Ou mèt ale tande menn. E vre wi. Depi bagay nou prete nou toujou anvi bat piti pou li. Sa w di la? Kote w pral la sista? Ah ou konnen frè m ap rive deyò a kontan. W ap rive deyò, mete w bèl konsa. Oh anben kòman l te ye? Wè machè, kot manmi anndan? Wi li anndan wi. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Ale non, pa mize non. Ok frè m. Kèt menn, sa piti a fèm la? Pandan m fin netwaye bagay mwen byen pwòp li vin pilem menn. Bonswa cheri. Salut cheri. Kòman w ye? Ah mwen anfòm cheri. Oh cheri, sa w gen retire pou mwen la? Sa piti m pa konn kote l soti menn, li vin la pase kareman l mòde mwen menn. Oh konsa w fache konsa cheri? Mwen pa menm fin netwaye, ou konnen m depanse pou bagay nan pye. Ah men ok cheri, ann kite sa la, n ap toujou al kote a? Ah nou prale cheri, paske nou pa ka fè lòt moman. Anben ann ale. Jodi a se yon jou sakre la fè pou mwen. M renmen sa vre, anben nou prale. Ann ale cheri. Manmi! Wi frè. Ou te byen vann nan mache a? Bon, m te fè yon ti degaje tou piti. M fatig. Ok. An, ou manje tou sa? Ah, m manje manmi, men jounen an m pa ka di m pase yon bon jounen. Kòman sa? Lajounen an la, pandan m ap soti pou m ale kay marenn mwen an, pandan m rive anba, ou kwè moto manke frape m manmi. Sa w di manmi? Wi. Moto manke frape w? Wi manmi, bon chans. Li pa frape w menm? Non, li pa gentan frape m non. Ou pa gen anyen, anyen pa bay nan ou menm? Non, bon chans pou mwen, kite m fin ba w istwa a manmi. Se yon mesye ki te genyen bò wout lan. Epi tou, tèt mwen atè m bare moto a ui, pandan l fin rive sou mwen konsa, epi mesye a gentan rale m ki fè moto a pa gentan frape m manmi. Sa w di m la pitit mwen? Wi manmi, moto a manke bare mwen menm. Vle di w pa gen anyen nan kò ki Non m pa gen anyen non, gras a mesye a. Oh mèsi Jezi. Li te la, bon, konn bagay yo. Ebyen pitit mwen, mesye sa se yon bon moun? Wi manmi, m wè l sanble yon bon moun wi, men senpleman l yon ti jan biza. Paske pandan m ap retounen m kwaze l ankò, l ap poze m yon dal kesyon, mande m pou yon pakèt moun. Men ki kesyon sa yo li poze w konsa la? A, li mande m si m pa rekonèt plizyè moun nan zòn nan. Sa w di? Mwen di l mwen rekonèt yo, apre sa l vin mande m kiyès ki papa m, e mwen di l m pa gen papa, kounye a l mande m ki moun ki manman m. E lè m di l manmi, m sezi, m wè kòmsi mesye a estomake, wa di se yon moun ki konnen trè byen. Kòman sa? E, wi, e li, jan l pale, se kòmsi l konnen w paske l di m konsa gen ba, li di l gen bagay pou l ta pale avè w apre pou l la mete m chita pou l esplike m. Men kòman mesye sa rele? Sadwa. Kòman? Sadwa l di m. Manmi! Manmi!